Èske WhatsApp vann? Èske WhatsApp asosye l avèk Facebook e de grann antrepriz patou dan lemond? Èske se vre WhatsApp monetize? Se kesyon sa anpil moun ap poze toupatou nan mond lan. Zanmi Enfo Pam TV yo, kòman nou ye? Ebyen, kòm nou konnen Enfo Pam TV li menm li la pou l kapab pote enfòmasyon pou ou. Ebyen, jodi a enfòmasyon nou pote pou ou se WhatsApp li menm ki ap domine lemond nan moman. Nou tout konnen deja WhatsApp li menm se aplikasyon ki plis itilize e se youn nan aplikasyon ki plis telechaje pandan dènye ane yo. Ebyen, WhatsApp li menm ki prevwa pote de chanjman nan aplikasyon sa. Ebyen, aplikasyon ki rele WhatsApp la, nou konnen se yon aplikasyon anpil moun itilize pou ke yo kapab pale avèk fanmi, zanmi yo, paske li gen yon vi ki pi kache ke Facebook, ke anpil lòt platfòm entènèt. Ebyen zanmi m, ou bezwen konnen kòman sa pwal ye? Pandan w ap gade videyo a, pa neglije abòne a chanèl la, peze ti klòch la epi pataje videyo sa avèk youn oubyen de zanmi w pou ke nou kapab ede chanèl la li menm li agrandi. N ap pote enfòmasyon ba w pandan n ap mande w yon sèl sèvis, abòne a chanèl la. Ou bezwen konnen kòman e ki chanjman WhatsApp li menm l ap pote? Èske se vre WhatsApp monetize? Ebyen zanmi m, n ap pran poz, n ap tounen. Baw! Mi, pandan n ap pote enfòmasyon pou ou, ou gen yon sèl fason ke ou ka ede chanèl sa avanse. Se abòne a chanèl la epi pataje l avèk youn oubyen de zanmi w pou ke chanèl la kapab agrandi. Kiyès ki pa konnen WhatsApp? E m kwè ke ou menm k ap gade videyo sa a zanmi m, w ap itilize aplikasyon ki rele WhatsApp la. Men lè w tande yo di w WhatsApp pral monetize oubyen WhatsApp asosye l ansanm avèk Facebook, kisa k monte nan tèt ou? Ou di ke w pral fè lajan? Ebyen zanmi m, e poko sa. WhatsApp li menm kounya la ki genyen aksè pou ke li kapab voye done pèsonèl ou yo avèk Facebook, e Facebook li menm li pral voye bay de grann antrepriz pou ke yo kapab voye de piblikasyon ba ou sou stock, kisa ou genyen nan stock yo e kisa yo genyen pou vann. Zanmi m, se kisa? Ou konn wè pafwa ou ale sou nenpòt sit entènèt, ou al chèche yon rad oubyen nenpòt bagay ou bezwen, gen yon dènye mak tenis ki soti, ou ale w al gade a ki pri l ye, ebyen lè ke w fin soti sou Google oubyen nenpòt lòt sit entènèt, epi lè w ale sou Facebook, ou wè y ap voye piblikasyon ba ou, y ap di w ke men tenis yo genyen, men kisa ou genyen pou vann, men a ki pri ke l ye. La kounye a, moun nan vin itilize w e l ap fòse w achte sa ke ou gen bezwen pou li a, paske yo vin konnen ki bezwen ou genyen, ki se yon bagay ki pèsonèl a ou. Ebyen, tout moun konnen Facebook li menm, li pa genyen vi kache. Ebyen zanmi m, se sa k pral rive la ansanm avèk WhatsApp. WhatsApp li menm li pral gen aksè pou ke li kapab voye done pèsonèl ou yo bay Facebook, e Facebook pral libere w avèk de grann antrepriz e ou menm ou pral kòmanse resevwa de piblikasyon. Men yo di yo p ap pataje mesaj ou yo paske mesaj yo ap rete sekrè, konvèsasyon yo ap rete sekrè, men pa gen anyen ki di. Pandan ou menm ou pran telefòn ou, w ap tèks sou WhatsApp ansanm avèk yon zanmi w, ansanm avèk mennaj ou, ansanm avèk fanmi w, paran w ki aletranje, epi w ap di yo ke ou bezwen achte tèl bagay, ou bezwen achte dènye mak telefòn ki soti a, ebyen zanmi m, sa ka rive ou wè WhatsApp ap voye mesaj ba ou di, men telefòn nou genyen ki a dispozisyon pou ou, men a ki pri ke w ap jwenn li. La kounye a zanmi m, li pral vin soti yon pwoblèm ke ou menm ki ap itilize WhatsApp, ou p ap genyen vi kache ankò, p ap gen anyen k ap sekrè sou WhatsApp. Tout moun konnen kòman WhatsApp li menm, li se yon aplikasyon ki vrèman sekrè. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon, kòman yo pral fè pale a fanmi yo, kòman yo pral fè kominike ansanm avèk mennaj yo, ti boubout yo, kòman ankò ti foto pral fè tonbe. Ebyen zanmi m, tout kote gen pwoblèm kanmenm ap gen yon solisyon. WhatsApp li menm ki se youn nan aplikasyon ki te plis telechaje, ebyen kounya la vin genyen Signal ansanm avèk Telegram ki se 2 aplikasyon ke nan moman la anpil moun ap telechaje ki p ap tèlman ba l pwoblèm tankou WhatsApp, paske WhatsApp li menm avèk nouvo metòd sa ansanm avèk chanjman y ap pote a ki p ap yon bagay ki ap tèlman bon, anpil moun ka pa vle asèpte l, e m garanti w sa, ebyen ou menm se swa ou asèpte chanjman an e swa ou asèpte nouvo done yo, oubyen ou pa itilize WhatsApp ankò. Se la le pwoblèm. Donk sa vle di, si ke ou pa asèpte a chanjman WhatsApp ap pote a ou menm, y ap di, ebyen, dezole mon frè, dezole chè kliyan, nou p ap kapab kontinye ansanm avèk ou. Kounye a la ou menm ou pral oblije chèche yon lòt fason pou pale, pou kominike ansanm avèk zanmi w. Ebyen, Telegram li menm ki se yonn nan aplikasyon anpil moun ap telechaje nan moman an pou ke yo kapab kominike ansanm avèk fanmi yo, zanmi yo, ki ap plis fasilite yo tou, paske li gen yon vi ki pi sekrè ke WhatsApp, ke nouvo metòd ke WhatsApp li menm li pral mete sou pye a. Zanmi m, se konsa, ebyen, WhatsApp li menm li pral fè bagay yo, se nouvo chanjman sa a, se nouvote sa li menm l ap pote nan aplikasyon an. Ou te renmen enfòmasyon an? Ou renmen ide? Ou renmen sa nou t ap pataje ansanm avèk ou yo? Ebyen zanmi m, pa neglije abòne a chanèl la, pataje videyo a epi kite yon kòmantè pou di kisa ou panse de chanjman WhatsApp li menm l ap pote pou ou a. W ap dakò oubyen w ap kontinye? Si w p ap kontinye, w ap kanpe wi, epi baw!